Bonjou tout moun, kòman nou ye? Non pa m se frè Bachelet. Mwen fè ti videyo sa pou m envite tout fanmi m ak zanmi m ak pwòch mwen yo, tout moun nèt, nan kokennchenn aktivite sa ki se match foutbòl retou atis evanjelik kont animatè yo k ap fèt samdi 2 jen k ap vini la sou tèren Fraza a 3 zè. Pri a se 100 goud. N ap tann tout moun. Vini, vini, vini. Fè mesaj la pase nan tout legliz yo, fè mesaj la pase nan tout gwoup WhatsApp yo, fè mesaj la pase menm jan avè m, fè videyo pou pataje gwo evenman sa ki ap rive samdi 2 jen, ki se match foutbòl retou final atis evanjelik yo kont animatè evanjelik yo. Ou ta renmen wè m k ap jwe, ou ta renmen wè tout lòt atis avèk animatè k ap jwe foutbòl, enben pa rate okazyon sa a. Samdi 2 jen k ap vini la a, 3 zè, sou tèren Fraza ki nan Dèlma 33, pri a se 100 goud. 100 goud sèlman w ap gen pou peye epi pou asiste bèl match foutbòl sa a. N ap tann tout moun, n ap tann ou, ou menm ki zanmi m, ki se fanmi m, ki se pwòch mwen, ki se patnè m, ki se konfrè nan medya a, ki p ap jwe foutbòl, men vin asiste, vin avèk tout fanmi w, tout zanmi w, vin asiste bèl match sa a. Ou menm ki se mizisyen tou, n ap tann ou. Atis yo, mache avèk anpil fanatik, paske jou sa a se ap yon gwo gwo jou pou nou. Match foutbòl retou final atis kont animatè evanjelik se samdi 2 jen k ap vini la a sou tèren Fraza ki nan Dèlma 33, pri a se 100 goud, 20 dola ayisyen. Pa rate okazyon sa a. Kòman nou ye? Mwen salye nou nan non Jezi. E samdi kap 2 jen 2018 mwen pa konn ki kote wap ye. Mwen menm map ba ou randevou nan Infraza apati de 3 zè. Yon gwo match foutbòl. Yon final atis evanjelik avèk animatè evanjelik. Vin gad frè Sevè kap fè kan sa ou pat janm konnen l. Vin gad frè Gab. Vin gade yon pakèt yon pakèt moun ki nan sektè a. Yon bagay kretyen nou ka fè l. Infraza map tann nou tout. Ke Bondye beni nou. 100 goud. Menm jan w kapab remake l, n ap antrene seryezman pou le 2 jen, pou ou menm ki okouran, pou ou menm ki poko okouran, n ap envite tout moun sot tout kote vini Infraza nan yon gwo match ki pral opoze atis avèk animatè evanjelik. Se yon gwo koze, gwo moman. M regrèt sa enfiniman, paske premye match la, se yon match de retou ke l ye, premye match la, li te fini 0 a 0. Bon, mezanmi, m pa t la. Kòman n te vle l fini? M p ap pale anpil, m ap just kite nou gade kòman sa pral ye sou teren an. Se sa ki enpòtan. Se li pi enpòtan. Wè, e li pi enpòtan. Vitès la li pi enpòtan. Gade. Bon bagay, bon bagay. Ale! Zanmi m sa ban m 25 minit la. Nèg yo pral. Rapid, rapid. Piti! Nou pral kraze animatè yo nèt an farin. Sa w di la, reprann ankò, reprann ankò. Nou pral kraze animatè yo an farin. Bon tande kraze. Kraze an farin. Ou tande? Depi e farin pa menm gen retay. Farin. Farin. Ou wè pa gen youn ki ka pale, pa gen youn ki ka pale. Yo mande m 5 minit, m fè 20 minit. Non, yo mande m, yo mande m, antrenè a mande m, antrenè a mande m 5 minit, m fè 20 minit. 60 minit mwen m fè, 60. N ap byen pase la. Ban m di yon bagay ki enpòtan. Animatè yo. Wè la, gen nenpòt 150 Gade, atis yo, atis yo, gade, atis yo. Animatè yo. Animatè yo, animatè yo chita, yo chita. Sa vle di lè yo chita dèyè konsòl la ap fè emisyon, yo pi prepare. Konnen k ap pede. Animatè yo pa nan pale anpil paske nou deja fè l deja, paske premye match la yo pa t remèt anyen, se yon favè nou te fè yo, e nou pral mete sou yo, nou poze nou ap pale. Kamyon rive. Bou, bou. Kamyon rive. Atis yo pral kale animatè yo 4 0. Mwen m pa pale, m pa di anyen. M pa di anyen. M pa di anyen. Yes. Le kamyon mak la, ba, ba. Ann ale mesye, mesye. Bon la m pa ka idantifye animatè, m pa ka idantifye chantè. M pa ka idantifye atis paske tout nou tout fon sèl. Me yo, me, me. Ay, Ajanten yo voye achte. Jis an Almay.